Le grand Dieu de l'univers, le prince de la paix, le consolateur des affligés, le grand réparateur des brèches, nan moman sa, Senyè. Nou koube nou byen ba devan majeste beni w lan pou nou ba ou glwa, lonè, louwanj, aksyon de gras. Ke ou menm sèlman ki merite sa, Pè. Ou menm ki pa gen chanjman ni onb de varyasyon lakay ou, ou menm ki se mèt syèl la avèk tè a, e se ou menm ki se mèt lavi a. Nan moman sa, Senyè, nou vin prezante emisyon sa a nan men w, alelouya. Le défenseur de l'évangile, n ap mande w tanpri, Pè, ou va kouvri nou anba pwisans fòs Sentespri a, ou va mete pawòl nan bouch nou pou nou kapab jwenn pou nou bay avèk pèp ou a, Senyè. E antanke pechè ke nou ye, dabò n ap mande w padon pou fot nou yo, padon pou kilpabilite nou, e n ap di w mèsi, paske w toujou fè nou gras, nou kouche, nou dòmi, nou leve, nou sòti, nou antre. Men nou ankò yon lòt fwa, Senyè, n ap mande w tanpri, antanke lòm, pa gen anyen ki bon ki kapab soti de nou, men se pouse pa Lespri ke yon moun kapab pale de la pa de ou menm. N ap mande w tanpri, depouye nou de la chair et le sang, men ranpli nou avèk la puissance du Saint-Esprit, afin ke tout sa nou pral di p ap de bagay ki soti nan nou menm, men yo va soti anwo. E chak grenn moun ki va tande emisyon sa a, aswè a oubyen dans le futur, va jwenn yon bagay ki bon pou lavi yo. E gras la va anvayi lavi yo e ou menm tout glwa a, li va revni a ou menm. Antanke pechè ke m ye, m pa priye w tankou moun ki bon e diy. Men m priye w konsa nan non Jezi, à qui soit la gloire, l'honneur, la toute puissance, au siècle des siècles. Amen, amen et amen. Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Non pa m ankò se Frè Lesly Pierre, ki toujou rantre lakay ou nan lè sa a pou pote pou ou emisyon sa a ki gen pou tit Le Défenseur de l'Évangile. Le Défenseur de l'Évangile se yon emisyon kote nou la pou nou pase de mizik evanjelik epi pou nou pote pou ou de konsèy. Pafwa de bagay ki gen pou wè avèk sali pa w. Ebyen aswè a nou vini ankò pou dezyèm sòti nou. Jodi a se samdi ki se 29 janvye. Sèke mwa a sanse fini nan men nou la. 2022. E w ap tande emisyon sa, n ap mete l pou ou la, jodi a. N ap salye w kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Menm jan nou toujou di l, du nord au sud, de l'est à l'ouest, de l'orient à l'occident, de septentrion au midi. Ebyen, nou antre lakay ou, n ap di w ban nou ti chans, ban nou omwen kèlke minit pou tande nou. Ale sou paj nou, ouvè videyo yo, gade yo, li yo, tande yo, like yo, kòmante sou yo, pou nou menm pou nou kapab konnen kisa pou nou fè anplis. Paske nou menm nou gen yon sèl objektif, se pou nou defann levanjil, nou gen yon sèl objektif, se pou nou travay pou avanse le royaume de Dieu. Aswè a, sijè nou gen pou nou trete aswè a, se Laissez croître ensemble l'un l'autre jusqu'à la moisson. Laissez croître l'un l'autre jusqu'à la moisson, si n ta pran vèsyon kreyòl la, n ap di se kite yo grandi ansanm jouk lè rekòt la rive. Ok? Kite yo grandi ansanm jouk lè rekòt la rive. E nou gen yon rezon k fè nou vini ak sijè sa aswè a, mèt la mete l nan lespri nou. Nou pa t konn ki sijè n ta pral trete. Se pandan m chita la epi sijè sa moute nan lespri m. Men kòm dabitid fòma emisyon sa a, avan menm nou kòmanse pale, nou gen yon grenn mizik nou kòmanse woule pou ou. Enben, an nou woule premye mizik sa a pou ou avèk le groupe Théophile ki di legliz la ap vòltije. Nou pral woule mizik sa a pou ou. An nou kanpe background sa a li menm. N ap kanpe background sa a li menm epi pou nou kapab lage mizik sa a pou ou avèk le groupe Théophile ki di legliz la pral vòltije. Lè m pale de legliz, kòm dabitid frè m ak sè m yo, m pa pale de kat kwen mi kote nèg ap fè makak. M pa pale kote kat kwen mi kote nèg ap koupe rache, ap koupe kou moun, fè demagoji, e pa bagay sa. Paske mwen bagay sa yo m pa danse kola avèk yo. Depi m tande m ap pale de legliz, konnen m ap pale de vrè legliz la, asavwa legliz Jezikri a. Konprann? Depi m tande m ap pale de kretyen, m pa pale de pwotestan rabi, men m ap pale de sèvitè k ap fè efò pou sèvi Bondye. Se de yo m ap pale. Ann tande legliz la avèk le groupe Théophile. Wi, se Jezi ki pral kòmande. Se Jezi ki pral kòmande, frè m ak sè m yo, o dènye jou, ki se mèt levanjil la, ki se mèt jaden an. E n ap li pasaj sa pou ke nou mete sou screen nan, an nou mete l ni an kreyòl ni an fransè. Paske nou di sijè a aswè a, se kite yo grandi ansanm, lè mèt rekòt la vini, eben, pou jiskaske rekòt la rive, kite yo grandi ansanm. Fransè a se laissez croître ensemble l'un l'autre. An nou li pou nou. An fransè a, li di konsa ke, laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque de la moisson, je dirai aux moissonneurs, arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour la brûler, mais amassez le blé dans mon grenier. An nou li pati kreyòl la. Pati kreyòl la di, kite yo grandi ansanm jouk lè rekòt la va rive. Lè sa a, m a di moun k ap ranmase rekòt la, rache move zèb yo anvan. Mare yo fè pakèt pou n al boule. Mayi a menm, mete l nan galata mwen. Bon, se an kreyòl la yo di mayi, men nan fransè a l pale de ble. Ok, bon, yo gen dwa mete l konsa yo menm. E aswè a, m pa konnen pou yon rezon kèlkonk ke Dye vle m pale de sijè sa a. Paske frè m ak sè m yo, nou vin reyalize ke lè w gade anndan pasaj sa a dabò, lè jwif, lè skrib e lè farizyen, moun sa yo, te ka di sa, se te rejte mèt la. E depi w rejte Jezi, w rejte le wayòm. Ebyen, Jezi Kris, Labib esplike nan pasaj sa a, kote Jezi Kris te kite espas kay la, epi l te sòti, li t ale chita bò rivaj la. Se sa Labib mansyone. Epi te gen anpil foul moun ki t ap swiv li. Si Jezi te konn toujou gen anpil moun k ap swiv li, men swiv la anpil fwa nan optik yo gen yon bagay ki ap chèche, men se pa le wayòm de Dye ke yo te janm te konn ap chèche. Sa ke gen kèk kote, Jezi Kris toujou prè tou, e pou l toujou ba yo manje, paske anpil fwa se de manje, e Jezi Kris te deklare sa, wi. Anpil ladan yo se de manje, se de mirak, se paske yo malad, se yon bagay y ap chèche, e nou wè se menm pratik sa a ki toujou egziste de nos jours. E m toujou di sa, frè m ak sè m yo, jou yon moun se paske l malad l ap chèche Bondye tankou moun fou, li poko ap chèche Bondye vre. Jou yon moun se paske l bezwen pati, l bezwen yon viza, l bezwen yon paspò k fè l ap chèche Bondye, li poko ap chèche Bondye vre. Jou yon moun se paske l gon mari l bezwen mari, l bezwen timoun, l ap chèche Bondye, l fin fou nan tout jèn, tout montay, li poko ap chèche Bondye vre. Jou w ap chèche Bondye vre, w ap chèche Bondye paske l se Bondye. W ap chèche Bondye, se pa paske w gen pwoblèm kay, pandan w ap chèche Bondye, ou gen kay, ou gen machin, ou gen pitit, ou marye, ou vwayaje, ou gen tout bagay, men w ap chèche Bondye. Se sa, se lè sa a w ap chèche Bondye tout bon vre. Gen moun se pou manje y ap chèche Bondye. E mèt la nan konpasyon enfini l, pafwa l wè se manje ou bezwen, l ba w manje epi l fin avè w. Paske lòske Jezi Kris t ap fin bay foul la manje, epi apre sa, Labib di li ranvwaye foul la. Men mesye disip yo te toujou rete avèk li. Li ranvwaye foul la. Ebyen, Jezi Kris t ap bay parabòl sa a nan Matye 13, kote gen anviwon sèt parabòl anndan menm pasaj la a. Paske Jezi Kris li menm, li te toujou renmen pale an parabòl. E w ap wè se menm pratik la wi, nèg oungan yo kenbe. Se menm pratik la nèg oungan yo kenbe pou yo toujou, konprann, pale an parabòl. Konprann? Pou yo toujou pale an parabòl. Paske parabòl la se yon leson ki ou kapab tire anndan yon bagay ki pa klè. Yo ba w li an daki menm jan moun yo konn di, men anndan li, w ap kapab jwenn, ebyen, si w ka konprann, w ap konprann, men si w pa ka konprann tou, l ap trè difisil pou konprann sa k fèt la. Mèt la te konn pale an parabòl, pafwa, gen de bagay li di yo, li pa di yo pou tout moun te konn konprann sa l ap di a. Gen bagay li di yo sèlman pou disip yo konprann. Hein? W ap wè nan parabòl sa a genyen li adrese o disip yo, men genyen li adrese egzakteman avèk lafoul. Konprann? W ap wè genyen li adrese avèk disip yo, genyen li adrese avèk foul la. Konprann? E parabòl sa yo, mèt la te pale yo pou l montre w a kisa wayòm Bondye a sanble. Konprann? Kisa wayòm Bondye a sanble? Kat premye parabòl yo, lè w gade nan pasaj sa a, yo adrese avèk foul la. Men twa dènye yo, w ap wè yo se inikman adrese avèk mesye disip yo. Konprann? Avèk mesye disip yo. Gen de bagay, mèt la pa esplike yo pou tout moun konnen. Gen de bagay li pa di yo pou tout moun konnen. Konprann? Li pa di yo pou tout moun ka konprann. Konprann? Ap pale de kisa wayòm Bondye a sanble. Frè m ak sè m yo aswè a, li enpòtan pou konnen ou menm, pami kisa ou fè pati ou menm. Èske se ble? Èske se liyò? Paske, lè nou vin reyalize, legliz de nos jours, se pa pou san rezon non ki fè Labib deklare pou l di, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap antre nan le wayòm de Dye. Paske twòp blofè nan levanjil. Tout moun pran non Bondye e nan semèn nan k ap vini an, m ap gen pou m pale de la maji anndan legliz, la maji eklezyastik si posib. Paske tout moun pran non Bondye pou ebyen regle afè pa yo. E nan menm pasaj sa a, si w ta ale pi ba nan vèsè 87 rive jis anba nèt, w ap wè pou ki rezon ki fè mèt la di konsa ke kite yo grandi ansanm, paske yo tèlman sanble. Ah, ou pa konprann. Yo tèlman sanble, si w pral chèche rache, m ba w garanti w ap fè erè. Se sa k fè anpil fwa, lòm nan li menm li rache jan l vle, se sa k fè anpil fwa li detwi moun serye pou l voye vagabon moute, li detwi sèvitè Bondye pou l kapab voye malfektè moute. Paske yo tèlman sanble, e pafwa malfektè a pi klere toujou, l pi fasil pou w wè l toujou ke vrè moun k ap sèvi Bondye a. Paske yo menm yo gon travay ke y ap fè, yo gon travay de sediksyon ke y ap fè, ke Satan ledyab mete yo fè yon travay. Lè konsa yo jwe pye e men pou yo sedwi moun. Pafwa kè m fè m mal, pafwa m santi m ta kriye. Lè m wè yon sèvitè, yon sèvant ap chèche yon legliz pou l mache, men ki legliz li bezwen, se legliz ki genyen milyon moun. Se legliz kote pastè sa a se yon sipèsta, kote tout moun se de pastè sa a y ap pale. Frè, kèl lè? E frè Lesly toujou pran responsabilite pou l di, vrè legliz Jezikri a, ou p ap jwenn anpil moun ladan vre. Ou p ap jwenn foul moun ladan. Paske Labib konnen kisa sa vle di foul. Foul pa janm pote fwi vre, o pwennvi espirityèl. Se sa k fè, le sali se yon bagay ki pèsonèl, se pa yon bagay ki kolektif. Si mari ap fè levanjil, madanm ap fè levanjil, ok, pa gen pwoblèm, o dènye jou, nou prale. Men si youn pa vle fè levanjil, ki biznis pa l, sa pa ka anpeche pou lòt la ale li menm. Moun yo pran levanjil pou yo fè sa yo vle. De nos jours, depi w tande yon nèg di w li pral lanse nan ministè, li pa lòt bagay ke legliz. Se kòmsi legliz la vin tounen yon tentennad, legliz la vin tounen yon maskaradri, kòmsi tout kalite moun dakò pou y al fè legliz. Nèg la se yon oungan, legliz. Li se yon masonlòj, legliz. Li marye 50 fwa, l divòse, legliz. L ap viv nan plase, legliz. Li nan tout salte, legliz. Li se yon bòkò, legliz. Epi sa k nèvan l ap jwenn moun. Sa k fè l ap jwenn moun, paske gon ekip bann moun ki pa konn sou kisa yo kanpe nan levanjil. Gon ekip bann moun ki pa bay Sentespri plas nan lavi yo. Gon ekip bann moun ki pa dakò pou yo kole sou Bondye, pou Bondye ba yo menm jan apot Jan di l nan 1 Jan, 1 Jan 4, pou Bondye ba yo yon espri de disèneman pou yo konprann, enben, vrè sèvitè de Dye oubyen pou yo konprann vrè levanjil la. E malerezman, nou rive nan yon moman, se yon moman, se yon dènye moman kote lanvouteman enben, ap fè raj atravè lemonn, e ou vin reyalize menm espri degareman ke Kolosyen t ap pale a, enben, menm espri sa a gentan anvayi pèp Bondye a. Anpil ladan yo tonbe nan egareman. On ti kowona pase boum la, 80 pousan moun gentan chite kite levanjil. Bon mwen moun sa m pa di se kowona ki fè yo chite, se ke moun sa yo te gentan chite deja. Gen de aksyon on moun fè, yo di w lè on moun fou di w l ap ba w on kout wòch, wòch la gentan anba men l. Lè w wè yon fanm kite w, jou w wè l kite w la, l ale l kite kay la, se pa jou sa l kite w, li gen kèlke tan depi l te gentan kite w deja. M pa kè yon moun ka rayi frè Lesia, donk kè. Dayè m pa gen zanmi nan levanjil, m toujou di tout moun sa. Lè m di m pa gen zanmi nan levanjil, sa pa vle di m lènmi ak moun nan levanjil, non, se pa sa m vle di. Se ke nan levanjil ou pa ka gen zanmitay, paske depi w nan zanmitay ou pral chèche fè kè moun kontan, ou pral chèche, enben, fè moun plezi. Enben, m ap di w sa, aswè a, yn fwa pou tout, depi w nan fè moun plezi, w ap fè Bondye fache kanmenm. Paske gen de levanjil, gen de mesaj pou bay, ou pral gade moun nan paske l se yon vòlè k bò kote w, ou gen yon mesaj pou vòlè pou ta bay men w oblije pa ka bay li paske moun vòlè a se moun pa w. E otomatikman ou pral bay mesaj vòlè a, moun nan pral di se avè l w ap pale. E m vin reyalize mesaj pa ta sipoze nan preche nan legliz de nos jours. Mesaj de levanjil, levanjil la, la bòn nouvèl, se nan lari a l ta dwe preche. Se ale menm jan labib te di l. Ok, menm jan Jezi Kris te bay mesye disip yo, li di yo, ale fè de tout lè nasyon dè disip. Men de no jou, afè ale a pa egziste ankò. M ka konprann pafwa. Men depi anvan bagay yo te konsa, ale a te gentan pa t gen okenn enpòtans tèlman. Epi sa k pi rèd la, yo la kwè ki bann moun sòt, nèg la chita nan yon legliz, menm nan pòt legliz la l pa rive, epi l di w l ap fè sèvis devanjelizasyon. Mesye, sispann fè grimas nan figi moun. L ap fè sèvis devanjelizasyon wi. Chak dimanch apremidi pral fè yon maskarad nan yon tanp, yo rele l sèvis devanjelizasyon, pandansetan menm nan pòt legliz la yo pa rive. Se sa k fè chak jou m toujou di sa mwen menm, m kòmanse santi m yon ti jan endinye ap mache preche nan legliz. Men legliz pa, e pa kote pou moun ta sipoze ap mache preche. Si w bezwen preche al nan lari a, l t ap pi bon pou w preche nan lari a. Paske legliz plis mande ansèyman, legliz plis mande pou nou egzòte youn lòt. Malgre bagay sa pa ka fèt ankò non plis, afè egzòtasyon an. W al preche nan legliz la, nèg la chwazi, mesaj ou preche a l pa renmen l, li p ap envite w ankò. Li gen pwoblèm ak sa. Kote yon nèg ou se yon pastè, yon predikatè vin preche yon mesaj ki pa andeyò de doktrin ou, enben ou nève pou sa. Paske sa l ap touche a, li blese w. E m vin reyalize moun legliz tèlman gen tou nan manch, pa gen yon grenn mesaj ou preche ki p ap deranje yo. Ou konprann? Tèlman moun legliz gen twou nan manch. Sa gen yon seri de mesaj ki pa menm ka preche legliz de jou. Bon, kounye a, yon nèg pral preche sou divòs nan legliz la. E, bon, e pa pwoblèm w ap chèche met nan tèt ou. Yon nèg pral preche sou nèg ki renmen lajan, k ap ranmase kòb, k ap koupe kou moun pou lajan. Bon, e pa nan pi gwo pwoblèm ou pral met tèt ou anndan legliz. Paske tout nèg lage yo kounye a nèt, tout nèg kipid, tout nèg lage yo nan avaris. Yo pa janm satisfè ak lajan yo ranmase. Kès legliz la chaje kòb, akawont legliz la chaje kòb. Men si yon sèvant gen yon tèt fè mal, yo bezwen achte yon konprime pou li, se mande pou yo mande, yo pap foure men nan kès legliz la. Se mande pou yo mande lòt lajan tou nèf, nouvo lajan, pou y al achte yon konprime pou li. Mwen menm sa fè se fou m ta fou, sa Alzheimer m ta fè sèlman, m ta gen foli la a. Si e pa Dye ki ta pou rele m tout bon vre, pou m ta al kanpe yon ministè. Alò, lè m di ministè a, yon legliz, paske kòm m tande nèg yo pran legliz, yo redwi l a ministè. Depi w tande nèg la di w l pral fè ministè, ou mèt konnen se legliz. Se kòmsi pa gen lòt ministè menm, pa gen lòt bagay moun ka fè pou Bondye menm anndan levanjil. Tout nèg bezwen fè legliz, poukisa? Paske depi nèg la fè legliz, l ap ranmase dim, l ap fè ti kòb li, aprè yon ti tan l p ap travay ankò. E m vin reyalize, m vin dakò wi avèk otè a, m kwè Vòltè, si m pa twonpe m. M vin dakò avè l, ki di w legliz est un assemblage de coquins suivi par des imbéciles. Paske moun legliz sòt twòp. An m fè w kanpe mizik sa a. Moun legliz egare twòp, moun legliz sòt twòp. E m vin reyalize afè bagay ki rele relijyon sa a, si yon moun pa bat pou ekate w de li pou wè si w a sèvi Bondye, pou w kanpe anndan Labib ou, pou w li Labib ou, chèche fè volonte Bondye, monchè o dènye jou anpil kafe moun ap koule ak ma. E m ankouraje tout moun. Mwen menm m pa ankouraje moun de legliz. Sa vle di nou jou se maskarad ki genyen. Wi m al legliz wi. Ou pral di frè sa genlè pa al legliz. Frè sa menm, kisa li ye menm? M pa janm renmen repete bagay sa. Men m se yon pastè tou menm jan tankou tout lòt pastè. Pase m pran kou teyoloji epi m òdone nan yon legliz. Men e pa sa k enterese m. Le pastorat pa gen okenn valè devan lemonn de nos jours. Wi devan Bondye ou ka quelque chose. Gen nèg menm yon aplikasyon lap plen l genlè vle met pastè a ladan tèlman nèg yo kwè nan tit la. Men tit pa tit mon frè ke ou te bishop, ke ou te pastè, ke ou te evèk, ke ou te apot, nenpòt non ou bay tèt ou a paske anpil fwa e nèg yo k bay tèt yo non an. O dènye jou si lavi ou pa kòrèk an verite yap rache w menm jan yo rache livrè a. Yap boule w nan dife. E mèt leve mèt jaden an gen pou l vini. Mèt jaden an gen pou l vin sekle l. Se sa k fè ban m woule mizik sa aswè a. M t ap woule yon lòt mizik wi, men ban m woule mizik sa a avèk le groupe Oshama. Le groupe Oshama ki di mèt jaden an, li gen pou l vin sekle l. E lè l gen pou l vin sekle l, li menm li konnen egzakteman kiyès ki livrè a, kiyès ki ble a. Men mwen menm, avèk ou, anpil fwa nou menm lè n ap rache, monchè, si w betize, n ap rache ble a, n ap kite livrè a. Swa nan patipri, oubyen m pa konnen, oubyen nou pa konnen vre. Men mèt jaden an, l ap fè travay li byen. Ann tande mizik sa a, n ap tounen sou Fè mwen gras Senyè avèk le groupe Oshama. Gen asirans. O pou tout moun ki kwè nan Bondye. Fè nou kwè. Mèt jaden gen pou l vin sekle. Hey, pa janm bliye parabòl talan yo. Ke sèvitè a, li te pataje an twa. Premye a te jwenn senk e li te fè yo tounen 10. Dezyèm nan te jwenn de e li te fè yo tounen kat. Twazyèm nan s on lènmi, e pèl la te rete menm jan. Lè sèvitè a te vin kase te tounen, premye a te jwenn yon bon rekonpans nan men l. Dezyèm nan te vin pa wotè l te sòti sèl. E twazyèm nan te sòti won. sa yo se pou de jou. Ou kwè nan Bondye. Yon jou mèt jaden an gen pou vin sekle. Tout sa ki pa bon, tout sa ki refize, y ap pwogrese. Tout semans sa ki pa pwofite Kris. Oh, alelouya. Yon jou Bondye ap vin separe yo. Tout sa koupe semans lan pwogrese. E jaden an l ap vin met dife sou yo. L ap boule yo. Li va mete dife sou yo. Mete dife sou yo. Oh. Pou pa yon lènmi. Awoze, awoze. Awoze m, Senyè. Nan bon tan kou nan move tan. Fè mwen gras, Senyè. Fè mwen gras. Ba yo libre. Ede pou ba yo libre. Awoze m, awoze m. Awoze m, Senyè. Pou move tan, pou move tan. Awoze m, souple. Awoze m, ak Sentespri ou. Awoze m, Senyè, ak Sentespri ou. Awoze m, Senyè. Fè nou bay bon fwi. Yes. Bon move tan, fè m bay bon fwi. Sa m vin konstate, frè m ak sè m yo, moun ki deside pou sèvi Bondye a, moun ki rete kole sou Bondye tout bon vre a, ke bagay yo bon, ke bagay yo pa bon, l ap aranje l kanmenm pou l pote fwi. Ou ta sezi konnen pafwa se nan moman difisil yo menm gen kèk sèvitè de Dye ke Bondye travèse avèk yo. Se nan moman difisil yo menm lè tan yo konplike ke Bondye fè de gran eksplwa nan lavi yo. Pandan peryòd kowona la, 2020, 2021, mwen pou sa Bondye fè nan lavi m, Bondye fè anpil bagay nan lavi m pandan anpil moun chite. Se pa paske m pi bon pase yo m pa ta ka chite tou non, men Mèt la fè m gras. E sa k fè mizik la di w fè mwen gras Seyè. Paske twòp moun ògeye anndan legliz frè m ak sè m yo. Twòp pastè ògeye anndan legliz, nèg yo pa bay chans pou Sentespri fè gras nan lavi yo, nèg yo pa bay chans pou Sentespri gide yo. Mwen m se pi gwo pwoblèm sa m genyen, bagay sa fè san m glase pafwa. Bagay sa glase tout san m, kisa l ye? Se paske nèg yo tèlman gen ògèy, nèg yo tèlman ap aji sou lachè, yo pa bay Sentespri chans pou fè anyen anndan legliz ki rele legliz Sentespri a menm, legliz Jezi Kris la menm. Nèg yo pa bay chans. Epi sa k nève m nan, ki fè si w wè m mouri se bagay sa k touye m, petèt nan fè kòlè. Se lè tout grimas nèg la ap pran anndan legliz di w se Sentespri. Konprann? Nèg yo pa janm pran chans pou yo distenge, pou yo fè le distinguo entre le Saint-Esprit et l'esprit. Il y a une grande différence, mon frère, ma sœur, entre le Saint-Esprit et l'esprit. Le Saint-Esprit vient de Dieu seulement, men lespri l kapab sòti tout kote. Ok? Yon espri kapab nenpòt lòt espri. Gen dè e dè e dè milya despri ki egziste. E sa k fè fò nèg yo presize lè y ap pale tenten pou yo fè konprann ki espri k ap pale. Men malerezman, pou yo ka twike pèp Bondye a. Paske yo enfiltre, bagay yo sanble. Konprann? Se kòmsi se yon farin ou pran melanje avèk yon bikabonat. Yo sanble, se lè w a goute, lè w a goute l nan bouch ou, w a wè se yon bagay anmè li ye. E nèg ki blofè a, m toujou di sa, gen pi bèl pawòl toujou ke moun ki serye a. E sa fè ou menm, bon, ou menm ki chwazi nan bèl pawòl ou pral pran nan men nèg, monchè, m regrèt sa pou ou. E lè w poko pran nèg la, monchè, l ap desann syèl la dèyè w, l ap montre w se pi bon moun li ye. Men se lè w kòmanse fonksyone bò kote l, ou pral wè se yon blofè, ou pral wè se yon mantè, ou pral wè se yon koken. Anben anpil sèvitè swadizan koken, mwen plis renmen rele yo sèvitè. E lè w rele nèg la sèvitè, ou pa gen twòp pwoblèm avè l. Ay sèvitè a ka sèvitè dyab, li ka sèvitè nenpòt lòt bagay. Li gen dwa sèlman pa sèvitè de Dye, men l ka sèvitè nenpòt lòt bagay. Men lè w di yon nèg pastè, sa mean quelque chose. Gen nèg ki pa diy pou yo ta rele yo pastè. Yon nèg pap di m se voye m ap voye monte sou pastè non. M ap pale an fonksyon de sa mwen menm mwen konnen, an fonksyon de relasyon m gen avèk yon seri de nèg, pou sa m wè k ap fèt nan sistèm nan. E se sa k fè mesye yo bay moun degoutans tou pou yo pa al legliz. M konn de moun mwen menm ki abandone legliz nèt poutèt nèg pastè sa yo. M konn de moun ki pa al legliz, ki abandone pwotestan nèt, ki tounen, ki bak nan katolik, ki chite, kite sa nèt poutèt gangstè sa yo. E pa gon nèg k ap fè m rele moun sa yo pastè. E pa youn m konnen dirèkteman m ap di w se sa a non, m pa pale de yon moun dirèkteman non, m vle nou konprann sa m ap di a. Tout nèg ki pran non Bondye pou regle biznis yo, tout majisyen k ap soufle sou moun, lage moun atè, yo konnen byen se kabalis yo ye, anben nèg sa yo, se avèk yo m ap pale, ki konnen se masonlòj yo ye, ki konnen se oungan yo ye, men ki pran non Bondye pou yo sedwi pitit Bondye yo, se avèk yo m ap pale. Avèk de moun k anndan legliz tou, se e kale wès tou ki pa p regle anyen k serye tou, fè tripotay, konprann, fè grimas, fè tenten, pale moun mal, fè tout kalite betiz. Paske si yo pa nan adiltè, yo panse yo gout dougo pou syèl. Si nou panse n gout dougo pou syèl, al gade 1 Korentyen chapit 5, li chapit 5, li chapit 6 la pou nou wè yon bagay. Pou nou wè si e sèl adiltè k fè moun pa al nan syèl. Legliz la vin tonbe nan yon eta de pouriti. Legliz la santi. Legliz Jezikri te mouri, bay san l pou li a. Legliz la vin santi tout kalite moun nèt. Tout dilè dwòg, tout kalite moun nèt bezwen fè legliz. Nèg la pa ka jere menm lakay li epi l bezwen fè legliz pou l al jere moun. Men ala de tenten mesye pou moun wè mesye. Men se pa fè nou tande mèt levanjil la gen pou l vini e tout moun gen pou rele yo an jijman. M te ka pale plis toujou. Petèt emisyon demen an gen dwa baze sou menm rès bagay sa, m pa konnen. Men m santi nesesite pou m fè nou konprann mèt jaden an, Letènèl dèzame, Jezi Kris gen pou l vini, enben pou l vin fè rekòt la. Pral gen anpil kriye. Pral gen anpil rele, pral gen anpil manje dan, anpil moun pral wont, anpil moun pral rete tèt anba. Frè Lesly se ranje kò w tou wi, paske ou menm tou ou ka tonbe ladan tou, menm kan si w poko ladan, ou pa janm konnen. Si w kite ògèy anvayi w, ou panse w se yon afè, ou panse w se pastè. Konprann, e pa pastè non, pastè. Gen de nèg ki tèlman wo, menm frè ou pa ka rele yo ankò. Se kòmsi pandan yo se pastè a, yo pa frè ankò. Pandan yo se bishop la, yo pa pastè ankò. Pandan yo se yon doktè, ou pa ka rele yo pastè. Se doktè a pou rele yo. Ki tentennad sa yo mesye? E gen de jan yon moun ye, gen de jan yon nèg ap kouri de tit ou deja se yon nèg ki ògeye, ou deja se yon nèg ki la chanèl. Yon nèg ki kanpe sou lachè sèlman. Sèvitè de Dye ki kole sou Bondye, ki gen Sentespri k ap gide l la, gen yon seri de bagay ki pa enterese l. Li pa nan fè wè. Bezwen fè moun wè. Depi w nan fè wè sa son lòt bagay. Ou bezwen sipèsta. La starisation vient du diable. Mande tout nèg k atis, gran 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 atis yo pou wè. La starisation vient du diable. Bondye gen pou l vin jije tout moun. M ap kite w la paske nou pale anpil, nou gentan sou 40 minit. N ap di w pase bòn jounen, pase bòn nwit, kèlkeswa kote w t ap tande nou. E silvouplè emisyon sa, m ta renmen w pataje l pou mwen. M ta renmen w pataje l pou l rive otan de kote ke l ka rive. Paske gen bagay anpil nèg ta sipoze tande yo. Ok? Silvouplè, fè m gras la. Pataje videyo sa ou menm ki tande l. Voye l nan, voye l nan yon seri de gwoup, voye l nan yon seri de kote. Pou yon seri de moun ka tande l. Pou yo konnen mèt jaden an gen pou l vini. Menm kon wè y ap twouble zye moun jodi a, menm kon wè y ap twonpe vijilans moun jodi a, menm kon wè yo sanble ak moun serye jodi a, yo rantre nan foul la tankou mouton pami lòt mouton yo, men an verite o dènye jou, mèt levanjil la gen pou demaske yo, li gen pou l fè tout moun wè yo pa mouton vre, se lou ke yo ye. E li gen pou l fè yo wè yo pa ble vre, se lirè ke yo ye, e mèt jaden an se li ki gen kapasite pou rache yo e l ap derasinen yo o dènye jou. A bon antandè, sali. Ann al tande mizik sa pou nou fini avè w, avèk le groupe Les Gilbert. Se yon mizik mwen renmen anpil. M santi chak m ap fini emisyon sa ki gen fòma sa yo, enben m santi m ta woule Les Gilbert ki di Dieu t'appellera en jugement. O dènye jou frè m ak sè m yo pral gen anpil kriye. Anpil moun pral wont. M p ap pale ankò. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. Mwen lage w nan de pla men Papa Bondye Toupwisan. Si w vle rete. Ou gen dwa pa vle rete tou, men m lage w kanmenm. Nou renmen w anpil. Se te frè w.